Zanmi oditè, oditris, yon gwo kout chapo ba pou tout moun k ap koute Mastè Fat Dodo sou Radyo Lang Lang an fè tripotay. Yon gwo kout chapo ba pou tout moun k ap koute Mastè Fat Dodo. Jodi a m vini la pou m pale avèk nou de Radyo Lang Lang Antèn Tripotay. Avan tou, ou konnen ke m gen yon ti manje la, m pa ka pa manje, èske w konprann? Sa vle di, se la m gen manje a, fò m manje jan sa ye, avan menm ke m fè jounal la. N ap pran yon ti poz, n ap tounen touswit. Nan lang lang, tande nouvèl la, nan tripotay, tande pawòl la. E, e. Men pi komik k ap domine aktyalite a kote yon gwo pen bwat pèdi fren al antre nan bouch Jovenel Moïse detan Jovenel Moïse t ap bay pèp la manti. Tòchon ki te vlope pen an pa t gen tan pou te mete lapat sou li. Pou kote n ap pale la a Jovenel Moïse ap pran swen li nan yon gode dlo sikre. Nou genyen nan Dèlma 43 gen yon chen ki pèdi, chen sa rele Don Kato, li kite wout lakay li depi jou ki te 31 fevriye 2050 lan. Li genyen yon bout pantalon long sou li ak yon bout chemiz manch long ak yon soulye jeans twal nan pye l tou. Paran Don Kato mande ak nenpòt ki ta jwenn chen sa pou li, pou yo mennen l pou li, kote m ap fè jounal sa la menm. Moun sa ap genyen kòm rekonpans yon bout sak sann dife 100 redi. N ap pran yon ti poz, n ap tounen touswit. Pou byen di nou, nou konn sa trè byen ke m pa ka pa manje. Pou byen di nou. Gen de seri de Ayisyen ke m wè ki vin nan Chili, ki ranmase chilyèn, tout chilyèn yo ranmase yo se yon pil bann chilyèn. Gwo vant, mouda plat. Tip de fanm sa yo lè m byen gade yo, mouda yo fon sèl ak do yo. Vant yo balonnen wa di se moun ki gonfle. Sak tete yo wa di se sak pèpède wa kwa bosal. Nan peyi m Ayiti, moun sa yo mete yo vann gaz, poud foumi, pwazon rat, dlo. Pase m pa gen plas pou yo nan peyi m. N ap pran ti poz, n ap tounen touswit. Men twazyèm pwen k ap domine aktyalite a, Katafal kite ak Natalia, li marye ak Jinou. Dat fè kadejak sou youn nan zanj Bondye yo. Dejavou kidnape Jida aprè li tiye l. Se pa ti dega ki genyen nan syèl la. Nèg sa yo gen pou jije demen maten a 3 zè PM nan aswè. Ou menm, mwen menm, nou tout, ann bwè 7 kiyè pwazon rat pou n pa anreta. Vwala medam mesye se te yon plezi pou m te la avè nou, lè a rive pou n divòse nou di mèsi ak tout dan pwa nwa ak tout dan chilo ki t ap koute Mastè Fat Dodo sou radyo lang lang antèn tripotay. N a wè nan yon lòt okazyon si manje ka moun pa tiye m paske m s on nèg ki prese anpil. Pou plis enfòmasyon kontakte m nan 2 pate kòde 4 marinad sizonnen max sòs. Mastè Fat Dodo toutan. Pa bliye abòne pataje kòmantè pou w pa pèdi rès videyo ki gen dèyè baww Big Fòkè e Mastè Fat Dodo toutan.